bagay pou nèg sa soti pou l manje w kounya, e sitou si l konnen se ou k ban m lavi. E m pa menm kwè, kòmsi nèg, m gen enpresyon nèg sa pa konnen egzistans mwen. Si misye te ka manje m, li t ap gentan manje moun ki ba w lavi. Ou konprann? Gen de kou nèg la gen nan men l, pou w jwenn kou a, pou w ka egzekite kou a, fòk ou zanmi m. Si w pa zanmi moun k ap fè w, ou konn sa k nan fal li. Tou nèg krasyèt la, l ap ba w kou nèt ale. Kou sa a misye ba w la, Ebyen, mete m nan kou a tou, mete m nan kou a. Mete m nan kou a tou. Se liyen pou nou liyen pou m zanmi m, mete l alèz ak li, epi nan lage kò, epi l ap esplike m kèk bagay, m p ap menm fè l konnen ke. Ebyen, mete m nan kou a non, tonton. Mete m nan kou a. Ou dayè ou konnen nèg sa, mwen menm, m gen bra de, m gen pou m al bwè, m gen pou m al bwè yon tas kafe avè l devan Lisifè. M pa kont ou. Men mwen m di w sa, Timoun ou ye, gen de bwa cho ou pa ka antre ladan l. Se mwen grandèt. Pandan w di gen bwa cho m pa ka antre ladan l, menm si ou menm ou konnen m konnen granmoun ou ye, men li ta fè yon bagay kounye a mwen m pral kanpe gade, fò m kanpe, fò m antre nan kou a tou. Mwen menm pitit mwen, mwen pou misye fè yon bagay la, e li di. Tonton, nèg sa a, nèg sa a, wouch. Tounen krasyèt la m di w sa. Misye mèt te tounen koulèv, li mèt te tounen rat. Bon mwen menm yo pa ta fin fè m konnen misye chanje l al legliz. Mwen menm gade sa m gen pou m fè sa nan tèt mwen, m mèt konnen m t ap mouri dèyè misye. Se kot papa l li pran wi. Papa misye se moun yon nèg ki te gen move kou anba men l. Sa pou l al eritye nan men papa l. Si. Epi tou valè byen pou moun ki gen bagay sa yo fè byen avè l menm e tchwe l wè pou tchwe moun bay moun maladi pou granmesi. Bon poukisa l te ban m maladi a la mwen menm. Ras pa janm pèdi gras. Kanmenm si papa w te malfektè w ap jwenn yon grenn kanmenm ki pa bon moun. Ou wè anperè jan l ye a, li gen yon bò li bon. Bò l pa bon an, se li menm m ap pwofite enpi mwen pou m ka ba w rezilta. Tande pitit mwen, pa prese avè m. Enben sa vle di tonton. Enben, ok, m ap vin isi, m ap ret kote la kòmsi m pa konnen si l ap tore m non. Dayè li p ap pa remake m non zòn nan. Paske lè w desann anba a, li pral sispèk yon bagay. Kote sa w pa ka konprann nan la a? Enben sa w vle m fè ret anlè a? Oubyen tanzantan m a pase ba w vizit mwen menm? Pase lè e lè, epi mwen menm lè m fin pran kou a nan men li. Enben pandan m gon nan zòn nan la, m gon zanmi m ki te di m li vin ret tou pre a la. Pito kòmsi m desann kay zanmi m nan. Anperè ap sispèk mwen di w. A, fò w konprann mwen wi. E grandèt m ye m pale ak ou. Fò w konprann mwen. A, sa tifi ap fè la a? W ap gate plan w wi. A. M p ap gate plan non mwen menm nèg sa tonton. Wouch tonton si w te konn jan kòmsi mwen m pa vle wè nèg sa, m pa ka wè l, m pa ka wè l soti la rive la non mwen menm. Si w te ka batay anperè m pa t ap antre ladann non. Bon tonton pou n rive pi lwen pitit li a gen tifi l la, m tande m se besti l, se sesi. Si l te konn sa k te dèyè tèt mwen tonton, sa m pare pou li. Li m gon yon lòt demwazèl, m gon kòmsi m gon ti zanmitay, m di pou l al kòmsi al anba vant manzè paske genlè manzè mwen m pa konn konbyen moun ki li di mwen besti l, li di m se lòt la ki besti l. M di lòt la enben. Al anba vant li, kòmsi pran pote ban mwen. Sa yon ti egare li ye, li menm pa konnen genlè yo gentan lave tèt li. Veye pou w pa nan lobo wi. Paske mwen m ap pase chemen ki pi fyab la. Pito w pran tan w pou bagay la rezoud wi, tan ke w ap pase chemen kwochi. M tande tout sa w di m yo. E tonton m ou ye dayè e ou t ban m lavi la. Men m dèyè w pye pou pye. Ou devan m dèyè. Pou jouskesi m pa gen pwoblèm ak ou, men m p ap ka kite w al anfas anperè. Tonnè kraze m! Gad jan bagay ya pase la! E mwen m pa ka konprann bagay sa. Bon, jan konba sa ap regle la, monchè! M pa ka konprann anyen. Anyen m pa ka konprann nan bagay sa. Men kwè a Sondji talè a. M kwè a Sondji, Sondji ban m yon bagay. Epi anperè Japan li menm kanpe yon lòt jan. Kèt! Batay la melanje. Batay la melanje nan men m. Bon. M konn kisa m ap fè. Se bèl moman pou m tou antre nan batay la. M ap antre nan batay la, moun p ap janm konnen pou kiyès mwen ye. Sèlman m ap antre nan batay la tankou se kèk egare. Paske m di Zopan rete. Zopan pa konprann anyen. Genlè e konsa wi pou m parèt, si m pa parèt konsa li pap bon pou mwen. Ok, m konn kisa m ap fè. M konn kisa m ap fè. Pè Dani a latak! Ok! Wè l ale. Ala tifi te di mesye. Kounye a pou jan m ap pale ak li, m ap karese l, m ap dousi li, m di l kite bagay la, ou konprann? Li rete la l ap anmède kò l. Gad, e timoun ki gen tèt di anpil wi. Menm lè timoun ou ye, gen bagay wè lè w pale ak timoun nan, li ta poze li. Bon, oke, m ap fè yon plan. Lidye, se ou menm ki grandèt. Se pa timoun nan ki grandèt. Se mwen k pou adousi l. M ap adousi li, pale ak li, epi menm lè l gen tèt di lè l vin la a, li p ap tande sa m ap di, men kanmenm, m ap ale dousman ak li. Paske fò m jwenn sa m bezwen an kanmenm. Tonnè krachèt la, mwen Lidye. M p ap pran nan mawonaj sa a. Paske li se yon tifi. Anvan w pale yon bagay avè l, li gentan gaye l. Anvan w pale yon bagay avè l, li gentan gaye l. E mwen gen bagay m ap jere. Gen bagay m pa vle k pran lari. E gen bagay m bezwen. Fò l ale dous, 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 dous. Tonnè krazèt la. Se sa m fè wi. Plan sa a kote l nan tèt mwen an, fò m egzekite l. Fò m egzekite l. Fò m degaje m pou m ba l bon ti pawòl dous, epi pou l ret anlè a, pou l pa desann, epi mwen menm, lè, men kenenpòt lè l desann vin kote m pou l pa pale bagay konsa menm ankò. M konn sa m ap fè. M ap vini, m ap di tonton m bagay yo pa bon pou mwen anlè a. Lè m gentan di l bagay yo pa bon pou mwen. M ap desann. M ap pliye, m ap vini, m ap di l bagay yo pa bon pou mwen la. M ap ba l pawòl e m ap montre m pa sou don anperè. M ap di l m reflechi sou sa l te di m yo. Dayè m wè timoun ye, bagay sa pa bon mwen, li menm kòm li gen afè pa l l ap regle. M ap kite l regle afè pa l. Dayè m ap mete m, m pa nan afè anperè bagay. Menm sòti m ap demontre m pa twò sòti, m ap bay tout bagay vag. Dekwa pou m ka jwenn sa m bezwen fè. Bon sa bon. M ap vini. Dayè m gentan di l, bon dayè, manman m gen pou l sòti. Manman m di l pa al anba lavil. Manman m di l, manman m di m, ban m sa pi bon. Manman m di l, manman m di pou m desann kote l la vin fè de twa jou. Vin fè de twa jou, m santi m alèz, m ap pete nèt. Bon sa bon. Epi m fin pa sou bon anperè. E dayè m ap di l, m bay sa vag, m kite tout bagay, m lage tout bagay nan men l. M ka jere sa. M ap fè sa. M demoute m pa sou men. Bon, li mèt ap pale de anperè, m ap kouri dèyè l. M ka fè sa m bezwen fè. Paske fò m jwenn bout anperè a, e fò m regle sa m bezwen regle. Bon, kounye a men tonton m zanmi m li. Kounye a m ap jwenn bagay, fò l vin kay tonton m. Di m non, enben di sa w ap di a non. Bon, pou m byen di w, fè a se pa yon bagay ki konplike. M panse w te pase ti jèn tou. Menm lè de moun te zanmi. Sa vle di imedyatman. M pa ba l zanmi ankò. M pa ba l zanmi ankò. Epi tou, menm si l t ap zanmi. Sa vle di. E pa, oh, mezanmi. Menm si l t ap zanmi, pa. Sa a twòp pou mwen, mezanmi. E pa zanmi pa m li te ka ye. Sa a twòp pou mwen. Sa w vle di pa la? Non, sa a twòp pou mwen. Non, la ou vle di yon bagay. Sa a twòp. Sa vle di fanmi m gon pwoblèm. Neveson Jim di m ye. Bon, m ka di ou konn papa m trè byen. Si w mande m èske se pa pitit Ti Bado m ye, ou konn papa m trè byen. Kisa w vle di? Sa vle di e kote l la ou vini menm? Wi. Li w bezwen wè? Li menm wi. Ayy! Ye! Ah, pwoblèm mache tout jan, mesye. Pwoblèm mache tout jan. Pè a se jis Leyou m di w, se jis wè. Lè m di w m te vini, pa anyen. Li pa di w se yon timoun li ye tou, tankou timoun pa bezwen nan zanmitay. Pa wè mwen se yon timoun li ye tou. Mwen se yon timoun li ye tou. Oh. Gade pil bab nèg la, mesye, nèg la di l timoun. Gade mesye. Gade pil bab jenn gason an, ou di w timoun. Kòman w timoun nan? Kòman mwen ka timoun? Ki laj ou ka gen la? Bon, gad pa sa. Non, mwen menm sa ki granmoun ki nonm. M kòmanse granmoun la, m kòmanse antre nan laj. Ki laj ou ka gen la nèg? Bab lan pa vle di. Bab la pa depann de laj ou genyen non. Hein? Bab la pa depann de laj. Oh, ki ou saj konsa? Non, se yon moun konsa m ye. Misye saj menm jan a papa l wi. Konsa pa pòte wi nèg. Konsa pa pòte, konsa pa pòte. Men sa pa t ka anpeche, sa pa t ka anpeche papa w mouri. Sa vle di se Jezi. E di Jezi bay, Jezi pran. Bondye bay, Bondye pran. Se lavi. Se lavi wi frè m. Papa w te trè saj menm jan avè w wi nèg. Men malgre sa. Anpil moun di sa. Malgre sa, ti bando ale. Mesye, ebyen fò fè pridan wi. Paske peyi a pa bon. E sitou isi a la, pa gen anyen ki fasil. Fò fè pridan nèg. Enben ok. Zanmi m nan, m pa ka di w men ki bò li ye non, paske m poko ka fin ok. Pou ale, fè a pou ale. Non, m pa santi m konprann sa w ap di la. Men konsa, di m ki kote m ka wè l. Monchè! Oh! Oh! Se pa enbesil sa yo menm. Kanpe ap pale a nèg la byen pwòp, byen saj devan nèg la. Mande l pou mwen. Ou pa wè jalou l ki t ap fè la. Louda. Ou serye la? A mache. A mache. Serye la? M genlè di w pa pè yo. Ou serye m sot lakay ou di m sot dèyè ti fanm? Ki fanm gen lakay ou la? Fanm nan lakay ou, jan renmen fanm ou kite. Sa ou menm ki gen lakay ou la la ou? Oh! Misye ta fò pa rantre nan lakay mwen, m ap met chen pou ou nan lakay. Chen, m pè chen. Sa k gen la? Ou te bezwen m? Se nan lakay ou la, m gentan nève papa, epi solèy sa, solèy sa tèlman move la. Mwen menm, ou wè m fin rive la, m tou di gèlè bon m lage bouda m la, m pran ti tan gon solèy anlè a la pre la ki te konn bay bare solèy la. Pitit o, bagay yo t pa twò bon mwen m sot kot tonton m nan la. Pa twò bon, sa pa yon razè? Razè sèlman wi, menm manje pa gen menm lam. M konn renmen ti bouch ou wi, sè. Fò m ba manje a, fò m ba manje a. Gade figi fi a. Fò m manje lavi. Kot tonton m nan m soti wi. A misye la? Li la wi. Misye pa raple l twòp. Men li te? Li menm menm. Ah, akoz. Men nan pa non, li pale anpil la, gen kèk pawòl ki bon. Misye? Gen bon kote. Si mwen la nou sot kale pwa ou menm avè misye? Anpil pwa wi, pwa vèt, pwa tchous. Bon, ou menm avè l ou pa pale anpil. Ou te bezwen? Bon cheri, ou konn pase, ou konnen, gon bagay enpòtan m pale avè w. Ale la. Ou a met bouda w atè a, la, la, sou kèk kaka atè a. Ah, m pral chita atè a la, tankou vye kèk vye fanm k ap kale pwa men. Pa gen. Ou pa ka kanpe, sa k pase? Ou se gen santi ou pa ka kanpe? M pa manje. M pa manje. Sa, pa vin plenyen la, talè m ap ba w kòb pou manje. Ale non. Manti, ban m kòb la anvan. Ah, sa w gen ou vivan konsa, ou talè m ap ba w. Gade yon bagay misye. Ale, pale non. Ban m di w cheri. Gon bagay nan tèt mwen la, e se ou ki ka jere sa. Ale la. Ou konn sa l ye? M mande w sa l ye. Ou konn sa l ye deja? Enben tann mwen. M mande w, m konn sa m ka jere konsa. Dosye anpilè. Ou konn bagay sa? Dosye anpilè. E mwen wè neve m nan, Cherif, li kole la. Nan mouda Tchòki a. Pitit misye a. E se si se mwen, mwen m di misye, sa p ap pase konsa, pou valè bagay misye fè, m p ap kite misye konsa. Sa n ka fè? M konnen w fò wi. Bon dil w ap regle la? Ah, sa l ap di la? Èske se bon bagay w ap pale la? Ou konnen m konn pran lari pou granmesi? Bon, m pa konnen, fò m Ok. Imajine w byen men nèg la menm, nèg la se yon flannè li ye, nèg la byen kanpe, neve m li ye. Ou konnen ras la konsa. Ou pè ras la? Ou pè ras anperè a? M pa, e pa nan sa moun sa tonbe, sa se 1, lè fini moun sa yo twò malfektè. E pa bliye sa moun sa yo te fè. Te manke tiye misye, epi mwen menm ankò, epi lòt moun, gran papa misye. Ok, pou m kite sa konsa? Sonje èske se bon bagay n ap pale la? Pou m ka pale tou mwen. Mwen ranse w ap ranse. Kòman w ap ranse a? Bon m ap mande w sa ka rive bagay ou vin dèyè nan bouch mwen. Ou pa ranse avè m, ou pa fè m sa non. Mwen, m pridan nan bouk la. M pridan. Pa fè m sa, pa fè m sa. Depi ka fin fè m sa l te fè m nan la, m pridan, m pridan. M pa pale konsa ak tout moun. Bon, w ap di m bagay sa, bagay sa fè tris vre menm. Bagay pye w la? Wi. Se pye sa. Pye sa te gentan ap bay fè men. Mwen tout moun panse wap pèdi pye a wi. Bagay pye sa. Bagay pye sa. Mwen chak map panse a bagay pye sa Sondji. M santi gade. Ayayay. M santi m ta pran anperè. Mare mezi lwa l gen ki malfektè menm jan avè l yo. Epi gade m koupe chak ti pati nan kò l. Epi m fè l manje yo ankò. Wè bagay pye sa Sondji. Tou dènyèman m kouche lakay m ap panse a pye sa. Sondy. M p ap ba w manti, si se pa t bon Bondye, bon lèsen, bon ginen yo, e sa pa t ap jwenn. Ou te ka pa t jwenn gason frekante w wi. Paske imajine w byen tout sa w te fè, ou te vin mache, eskize pou sa m pral di w la, ou te vin rive nan yon lè ou vin te santi men. Yeah, ou te santi men. So, yon moun pa ka mechan nan nivo sa, bobo. M konnen sa fè w mal, bobo, ok? So. Sondy, se pa mal sa fè m mal non sèlman. M gen enpresyon menm si, gade, ou, kòm m poko janm kwaze al. Pandan w ap pale, mwen m t ap swiv m wè bagay. Pandan w ap pale de ti Chucky. Bon menm ou pa ba l non non Chucky. Chucky m rele. Man, ou gentan fè m tout sa. Atò lèd, atò lèd. W ap rele l Chucky, bon menm. Non sèlman. Bon, men la pa, la pa, la pa nivo. Pa vre, li pa ka chèf menm. M ap di chèf. Chèf menm fanm. Kot sa chèf menm? Moun sa pa, li pa pou kont li. Wè, e sa fè m rele l konsa Chucky. Moun sa yon vye espri konsa. Ok, yon vye espri konsa. Ou nan ou pa ti bay tou bagay la pou Chérif al antre ladan l? Ebyen pou m di w, manzè se zanmi m. Men, nou te panse kòm sa pou granmesi, mesye. Zanmi m, m pa zanmi manzè. Dayè tou, papa l pa ka, m pa konnen, yo toujou di wi, o, lè papa fè yon bagay, timoun nan pa ka. Manzè malfektè menm jan papa l wi, m gentan santi sa wi. Men manzè pran m pou bon zanmi l. E mwen m konn sa m bezwen fè. Enben la, nou la n ka pran nan. Ou konn sa k pase? Li di m pa ka cheri pou li. Men fò m te di m ap non. Nou pa ka koumen ti konsa sou cheri nou. E la pou nou rale manzè pou nou jwenn li. Epi konsa pou l ka pete fyèl papa m. Pete fyèl li.